Salut mes amours, kòman nou ye? Izo Aktyalite antre lakay ou pou yon lòt videyo. Jan nou kapab wè l nan tit la mezanmi, se Pastè Blaze ki pete yon sèl diskisyon, deblozay pete nan èpòt lan. Pandan li t ap vwayaje, li te live, li t ap fè, li t ap pale de pwoblèm ki genyen nan èpòt lan, epi pwoblèm ki genyen nan peyi an, tout bagay sa yo t ap pale de gouvènman, de leta, tout sa yo. Epi deblozay te vin pete, mezanmi pastè Blaze pran kou, anpil bagay pase nan videyo a, rete swiv videyo a, se sa Izo Aktyalite fè, tout sa ti medya yo, gwo medya yo pa poste, li menm li poste yo, l ap fè w viv yo. Abòne, like, pataje, epi swiv videyo a. Bonjou. Wi, bonjou wi. M wè ou sou lè nè. M pa sou lè nè, konsa m pale. Gade. E konsa m pale, e konsa m pale. Mesye, kite m pale, m ap fè yon live la. Nan peyi m la, e pa blan w ye. Ou pa ka anpeche m pale la. Ou di m mete kach nen? Men se ou m bezwen. Mete kach nen? Wi. Ok. Mwen ap fè yon live pale la, m ta renmen w met kach nen, epi pou pale jan w vle. Se pou mwen, depi w fin mete kach nen, ou mèt pale plis la tande w. Wi. Ou konn peyi, ou konn peyi a gang li? M konnen, m konnen. Ou pran nan gang. Ou mèt pale. Depi w fin mete kach nen la pou mwen, ou mèt rele anmwe. Mèt èpòt la di m met kach nen, m ap mete. Mèt èpòt la di m met kach nen, m mete. Men mèt èpòt la, ban m moutre nou l. Bounda l zo, men mèt èpòt la. Kyèt manman w. Si m te di shit. Non, si m te di shit. An anglè, si m te di shit. Non, ki misye pral fè, misye pral, gon nèg ki pral fè arete m la, le pèp. Poutèt m ap. Non, si m te di shit, ou t ap dakò. Si m te di shit, ou t ap dakò. Oh, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa. Pa fè sa. Pa fè sa. Ou pa konnen m. Ou pa konnen m. Pa konnen m. Ou pa konnen m. Kisa w ye tou? A tou. A yon pa ye tou. Ayisyen m ye tou. Ayisyen m ye tou. Ay, ou pi salòp. Si se boujwa ou pi salòp. Ou sa, ou pi salòp. Ou pi salòp. M nan peyi m sa pran m presyon. Ayisyen w ye nan kisa? Alè paspò ameriken nan bouda w la. Ayisyen m ye tou wi. Ayisyen m ye tou wi. Lè blan di shit ou dakò? Enben lè l di shit. Lè l Enben ayisyen ki la kite m ouvè kite m ouvè kò m. E nan peyi m mwen ye. Gyèt manman pa betiz. Gyèt manman pa betiz. Pa fè sa monchè. M tap di pou kisa ameriken ap fè arete m. Enben fè arete m. Si se te vandredi li te m fè soti la lontan. Ou wè tape m? Ou wè misye tape m? Si se te lòt bò m tap tape w. M tap tape w byen wi. Mwen menm wi. M tap tape w byen isi. Mwen menm wi. Ou pa konnen. Mwen menm wi. Ou tap tape m? E sak fè w tape m la pa vre? E sak fè w tape m la? Ou tape m wi. Ou tape m wi. Ou frape m wi. Ou frape m wi. Non, misye frape m. Non, ou wè misye frape m. Misye frape m. Misye frape m. Misye frape m paske m ap defann peyi m. Misye, ou frape. On pèso, kite m pale, kite m pale zanmi m. On pèsonaj misye, li frape m, misye frape m. Non, misye frape, non, misye frape m. Misye frape m. Misye frape m. On pèsonaj k ap pale avè w, ok? Ok, ou mèt al chita, ou mèt al chita. Misye frape m paske m ap pale de peyi m. Non, ou mèt kite sa. Ou mèt kite sa. Li frape m. Non, se, Non, misye frape m pou l wè si m te ka frape l. Misye frape m pou l wè si m te ka frape w. Gade, ou frape m wè si m te ka frape w. M deplase kote w la? Si w te lòt bò sa w t ap fè? Si w te lòt bò sa w t ap fè? Manti, m t ap kase dyòl ou. M t ap kase dyòl ou. On granmoun ou ye. M t ap kase dyòl ou. Pa kite laj sa twonpe w. Pa kite laj sa twonpe w. Mesye! M ap pale avè w, w ap tande m? Èske w ap tande m?